mesye, entènèt sa tèlman gen bèl bagay sou li. Si yon nèg pa gen telefòn Android, ou pa gen laptop, ou pa konn anyen k ap pase sou nèt la menm. Baby, depi maten ou chita nan yon laptop, jodi a m pa konprann, ou pa gen tan pou mwen menm non. Menm bò kizin nan ou pa pase, sa k pase? Ah baby, ou konnen m renmen w anpil cheri. So, m gen kèk bagay m ap jere ki fè m pa bagay ki fè m pa al bò kote w, men sa pa vle di m pa gen tan pou ou. Dayè ou konnen. Men depi maten ou plis nan laptop la. Non, ou konnen ou se yon fanm m renmen anpil cheri, ou pa bezwen kraze kò w. So, sa m ap regle a pa yon bagay ki tèlman enpòtan pase sa. Ok baby. Ou konnen m renmen w anpil. Bon m wè sa baby. Oh, sa bèl wi. Tonnè gad bagay fi parèy ou menn. Ah baby, achte sa pou mwen. M ap achte l pou ou baby, no problem. Oh, telefòn nan ap sone, eskize m. Ki moun sa k ap rele w la baby? M poko konn kiyès non. Alo? Wi, m pa kiyès non. Oh, tonton ou vini? Ebyen, ki kote ou ye la kounya? Ah, bò èpòt la ou ye? Ebyen ok, m pral chèche w. Ebyen ok, ou mèt tann mwen, talè konsa m ap rive sou ou. Dakò. Ebyen, bebe, tonton m nan ki te lòt bò a, misye vini an palan de Eric. Kounya la m pral chèche misye, ou menm al prepare ti manje, ti bagay pou li, paske ou konnen l fatige. Ben ok cheri. Ebyen ok bebe. M ap tann ou. Tonton m antre, fò m al chèche misye. Djadja! Nèg sa pa janm aktif nan travay li. E, al siye machin nan mwen. Tonton m nan vini, m pral chèche misye bò èpòt la. Al siye machin nan mwen tou ouvè pou Tonton vini? Wi. Ah monchè, al fè travay ou men nou toujou ap bare. Ou konn depi gon bagay ki vini w ap fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Eyy! Oh! Gad yon story ki lage! Hein? Nèg blag la gon bagay kap pase la menm yo wè. Oh! Gade. Oh, epa w konn swiv misye tou? E vòlè misye ap vòlè wi men. Ah, wè sou Will Comedy m ye la tou wi. Hein? Ou pa wè? Kèt men, yo, imaj yo pwòp wi men. Sa pase men. Oh, Bill! Ou konsa map di w Bill. Afè manje kay moun sa, ah, fò w fini avè l wi Bill. Deblozay, pwoblèm sa m gen avè w la. M ap pale bagay serye avè w, ou gentan rive nan bagay manje, manje kay moun mwen. Ou konn sa k vit kanpe, bòs. Ban m fè mèt mèt mwen. Ey, m ap pale avè w, ou di sa k vit pa kanpe kisa, hein? Sa k vit pa kanpe, fò m manje baz pou, oh, oh. M rayi bagay sa non, men. M rayi bagay sa. Yo, ok, ann regle bagay nou, men. Yo, sa w panse de nèg blag la, men? Yo, ou pa wè kòman misye ap byen pase la, men? Gade. Oh, men. Sèl sa m konnen, depi gen ankadreman, y ap ankadre l. Klè. Wè, wi la, wi la, y ap poze m tou, wi. Hein? Ah, bon, m di w pa gad, ah, Bill. Ah, wè, ou pa konnen m al kay madan Selima. Ah, m wè, yo pa di m manje w t al dè lakay li non, m konnen w ap vin pale m pou afè manje kay moun epi lè fini e pwòp ou sa. Kiyès sa, oh, m konn manje kay chen mwen menm. M al kay madan Selita. M wè, yo ba l frito pwason. Sa w konnen l fè? Li bouyi pwason an anvan l fri l. Sa misye di m la mesye? Aw! Ou pa konn moun. E konsa w ap di w konn 10 dwèt ou a? Ou pa konn sa manje menm. Mesye sa gen nan pale konsa? Oh! Oh! Men tou! Sa k ap vini, k ap vin pale w tenten la? Men mèt boukal la, e pa nou la papa. M konnen w wi ou menm. M pa janm pale w bagay serye, m konnen w. E vre men, misye gentan ap vin parèt nan manje kay moun mwen. Epi e pwòp li sa ye men, epi sa k vit pa kanpe men. Janm fè pa manje kay moun mwen. Depi w gentan konnen depi w pa manje, ou pap ka fè anyen. Antouka mesye, m ap vini, tonton m nan vini, l ap tann mwen èpòt la, m pral dèyè misye. An ou pral chèche misye, yo fò w pridan paske w konnen fòk nou tout la men. Wi sa m ap di w, atansyon, ou konn peyi a pa bon, bat pou yo pa sezi w wi. Ah ou konnen. Anben ok. Yo goumen, yo goumen, ou konn sa yo fè kounya? Yo mete w nan plan. Mesye, la m pral viv ase. Tonton mwen soti lòt bò. Li va pa pot ti bagay vini. Bon li. Machin sa te sèvi menm. Chaje pousyè. Sa genlè pa janm wè dlo. Mezanmi. La se te bon la, ta pot yon ti pitit machin mwen ta bon wi. Paske machin sa twò gwo, m pa ka monte l. Kadnapè yo, kadnapè yo, gade, kadnapè yo, yo gade, yo vake, yo evake. Yo mete w nan plan, frè m. Fè pridans ou, kouzen. Ok, kouzen. Sa! Se gade lè nèg ap manje kay moun, gade gwòsè l. Li pran pwa, wi. Yo pa sou avèk nèg la, papa. Oh, oh, ou pa konn nèg la gen madanm. E, 3 bòl sou bòl l ap manje, wi, baz. E sa m konnen. E ou menm, ou menm. M gen sa m konnen. Depi m pa tande manje kay moun, ou Yo kòmanse ranse twòp la, wi, menn. M pa ka ret bò kote misye ankò, wi. Se gate sanm, wi, menn. Se wo. Eh! Tire pous ou menm leve tete goch mwen dèyè w. A ou bon konn moun. Enbesilite. Se fè lè pou m te kite al pran tonton m deja. A pa maryaj la nou vle? Li tout yn bon sa la misye wi. Mezanmi. E bon nou ta pou mwen. Mezanmi. Mesye, jan e tripotay, men gad sa non, talè, talè, tè m gentan siye sa. Hey, mesye sa poko menm ap pale e tripotay la fèt. Mezanmi, nèg sa, m wè nèg sa byen. Mezanmi, humm. Gade, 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 gade. Menm travay yo pa fè la gade, gade, gade. Epi mesye sa pa. Pou dat sa neve m pa vin chache m li konn nan ki peyi moun ap viv menn tèt chaje m kot misye mesye. Sa kap fèt la neve? Ah tonton nèg anfòm wi. A dat map tann ou la, nou konn nan ki peyi moun ap viv la menm. Ah konnen bagay yo chaje, nou ban nou prese pou nou. An bann degaje nou ale.